Bonjou, bonswa tout fanatik nou yo. Videyo nou pote pou ou jodi a, se jis nou vin eksplike w kijan timoun yo trete manman yo a chak laj ke yo genyen. Ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, nou di w mèsi. E ou menm ki poko abòne ak chanèl la, n ap di w pa bliye fè sa. A chak fwa w fè sa, ou ankouraje nou e w ede chanèl nou an avanse. Pandan n ap ba w yon ti tan pou fè sa, n ap retounen talè. N ap kòmanse konsa. A 5 an, men kijan timoun nan reyaji. Bizou manmi. 10 an, manman mwen renmen w. 15 an, manman ou enèvan. 19 an, manman m ap kite kay la. 25 an, gade kijan manman m te gen rezon. 30 an, mwen ta renmen tounen kay manman m. 50 an, mwen pa ta renmen pèdi manman m. 70 an, si manman m t ap viv toujou se mwen k konnen. Sispann di ou renmen manman w sèl jou yo di ki se fèt dè mè a. Tan an se yon bagay ou p ap janm kapab fin konprann. Yè gentan pase. Demen si Dye ve se Bondye k konnen. Viv jodi a. Bo manman w. Chouchoute manman w. Fè manman w santi ke li gen yon pitit ki renmen l tout bon vre. Paske demen ou pa konnen. Se te zanmi w, John Peter Lucien, ki te pote ti konsèy sa pou ou. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Ou menm ki sot asiste ti videyo sa ansanm avèk nou la a, si w deja abòne avèk chanèl la, nou deja di w mèsi. E ou menm tou ki an pasan pou la premyè fwa ki poko fè sa, n ap di w si w renmen travay lan, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, like paj lan, yon fason pou w kapab ankouraje nou, e lè w fè l konsa, ou ede nou avanse plis, e lè w abòne ak chanèl la, w ap toujou kapab jwenn tout lòt videyo nou gen pou n poste yo.